Mesye dam lasosyete, se yon gwo kout chapo ke m vin remèt nou li jodi a. Etan pwopriyetè BPX TV Réseau, ki se l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde. Le pèp ayisyen n ap viv atravè lemond antye. Depi 18 me rive, nou tout ap fete, nou tout ap bay tèt nou yon gwo enpòtans ke nou merite, ke nou travay pou li. E pa kado yo fè nou pou li. Chapo sa ke m mete la, li gon pakèt siyifikatif. Nou konn sa deja, m pa menm bezwen vin sou listwa la avèk nou. Se sou epòk istwa nou k ap fete la, fèt drapo nou k ap fete pandan tout wikenn nan. L ap kòmanse depi vandredi pou jiska lendi. M di tout moun mèsi. Nan lakou Miami, Florida, kote ke televizyon an baze, m ap nan tout evenman sa yo live. Ou vle patisipe avèk nou? Rele Sony Bell Anfòm nan 786 642 35 35. 786 642 35 35 pou nou kapab lonmen non nou, moun ki patwone nou, moun ki sipòte nou pou fè tout evenman, tout wikenn nan, yon gwo gwo, yon gwo gwo sipò pou televizyon an. M bezwen sa. M pa konn mande nou souvan. M pa janm fè sa. Yon moun vle ede m, ou ede m. Men lè a rive kounye a. Ap gen yon pakèt evenman nan kiltirèl nan kominote a. Premyèman, m ap salye Sound of Little Haiti k ap fete 10 an degzistans yo nan kominote a. Nou fè tout yon ane n ap fete. Nou byen kontan. Men, dènye 10 an an, se 15 me, nou pral genyen nan Little Haiti Cultural Center. M ap tann nou tout. Envitasyon an te fèt pa Jean Sony Zulerion. Enjoy! Pi gwo festival wikenn 18 me a se nan Little Haiti Cultural Complex ke l ye. Wout 1804 Fondasyon e Pifò tou prezan. Final dizyèm anivèsè Sound of Little Haiti, vandredi 15 me 2026. Pour la première fois at Little Haiti, les superstars du Tabou Combo et le Skah-Shah number one. Sou menm sèn, special guest, Vaka! Nan Little Haiti Cultural Center, 212 Northeast 59e Terrace, Miami, Florida. 4 è pil pou jouka minui, vin selebre notre bicolore et Haitian Heritage Month 2026 at Little Haiti. Pou tikè, Eventbrite, Sound of Little Haiti. Enfòmasyon e rezèvasyon VIP, 305 328 95 99. Ki moun ki pa ta renmen vin fete ak Skah-Shah Number One e Tabou Combo Superstar? Sponsor by Greatest Miami Convention Visitor Bureau, Touche m Dous, Little Haiti Cultural Center, Total Stop Ready e BPX TV Réseau. Vin enjoy ak tout drapo nou nan men nou. Haitian Konpa Festival gen 28 an degzistans nan lakou Miami, Florida. Nou se sèl festival ki fè billboard. Nou se sèl festival ki mennen 200 moun sòti pou la premyè fwa. Nou mennen 500 moun sòti pou la dezyèm fwa. Nou mennen 10 000 moun sòti pou la twazyèm. Nou mennen 17 000 moun sòti. Nou mennen 21 000 moun sòti nan Bayfront Park. Men kounye a nou gen 28 an degzistans. Nou rebese paske nou gen anpil pwoblèm Ozetazini Damerik di Nò, nou lè Ayisyen. Anpil moun pè di li, mwen m ka repete l, paske m se yon gran. M pran nan tout sa k pase yo la nèt. M wè tout movie yo. Tout sa k pase yo, m kontribye yo, m patisipe ladan yo ak pèp ayisyen atravè lemond antye. M fè plis ke 48 peyi nan vi m. Men, Etazini se li k basyon an. Nou fè pi gwo festival ladan l. Apre nou menm se Monreyèl ki fè pi gwo festival ankò e ot yo. Apre se lakay nou Ayiti. Men apre 28 an de karyè nan aktivite festivite e Nwèl and Sibon, m retire chapo ba devan mesye sa yo pou kouraj yo, pou efò ke yo fè avèk nou. Lòt abitye fè 28 000, 24 000 moun, 25 000 moun, 30 000 moun, 15 000 moun. Epi pou kounye a la, ou vin bese, kote ou kapab fè 5 000 a 10 000 moun, a 3 000 moun. Se pa evolye ou evolye, se bese ou bese ladan l. E m envite tout zanmi, tout fanmi, tout la kominote an jeneral, Vin bay sipò ak Konpa Festival nan Nomi Village. Mwen menm pèsonèlman, etan Sony Bèl Anfòm, m envite nou vin bay sipò a samdi 16 me nan Nomi Village, n ap tann nou tout. Vini bonè pou nou gentan wè tout ti machann yo, pou nou manje, pou nou fè tout sa nou vle. M bezwen sipò sa a pou Rodney avèk Noël and Ceci Bon. De blòdè nòmal k ap enga wout nan peyi twopikal kon di Obri avè m toujou di. M envite nou vin patisipe avèk yo. Yo bezwen sipò nou. Enjoy! It's the 28th annual Haitian Konpa Festival, Saturday, May 16th at the NoMi Village, North Miami. Performing live, Klass, T-Vice, DC, Lucina Jean, Oswald, Andy B, Carl Mix, Kai, Zile, Vibe. Admission $50 before March 30th. And VIP, just $150. For tickets, log on to HaitianKonpaFestival.com. Chak ane, nou genyen foutbòl avèk mizik ki marye ansanm nan FIU. Li gen 26 an li menm. Se Patrick Fabre ki te fonde l avèk tout lekip an jeneral. Men fò m pwofite fè nou konnen ke ni mwen menm ni Aubry, a chak fwa aktivite sa yo ap fèt nan kominote a, yo toujou fè apèl avèk nou. Pou ki rezon? Byen ke tout moun konnen ke m se yon anbasadè kiltirèl pou Ayiti, men m se yon anbasadè kiltirèl tou pou tout evènman kiltirèl k ap fèt nan kominote a. Si m ta fè yon retwospektiv de tout sa k fèt nan kominote a la, m pa t ap ka fin pale avèk nou. Sòti depi sou Gede Nòmal, tradisyon vodou lakay, dan lèzane 89, 88, mwen, Marco Aubry Black, Teacher Carline te fonde nan kominote a. Nou pase ankò pa Roots and Culture, nou pase ankò pa Festival Rasin, Doktè Larry Pierre, Ingrid Hiera te fonde nan kominote a. Gen anpil lòt bèl evènman, Nènè Jeudi, mwen menm, Aubry, nou tout ekip la an jeneral. Djedje Damas, Alexis, Allen Daphnis e tout lekip an jeneral, nou fè anpil, anpil travay pou lakilti ayisyèn nan kominote a. Men li lè li tan pou nou kapab di ke nou bat lestomak nou trè fò, nou se pi gwo kominote ki egziste nan Lèzetazini Damerik di Nò, se donk basyon kiltirèl la a Miami, Florida. M envite nou tout vin patisipe pandan ke n ap marye foutbòl avèk mizik nan FIU dimanch k ap 17 la. Pou ki rezon? Paske nou gen anpil, anpil, anpil enterè nan maryaj sa. Foutbòl la, nou konnen ke se li menm ki laglwa nou aktyèlman. Nou pral patisipe pou nou ka montre aux yeux du monde, se pa sèlman koup du mond lan ke nou kapab patisipe. Men Violette sot chanpyon nan lakou lakay peyi Dayiti, pouki pa Ayiti pa ka chanpyon tou nan koup du mond? M p ap fè enteresan. Men kanmenm, fò m mete l devan. Se li k pa m. M pa ta fouti renmen yon lòt ankò. Ebyen, m ap envite nou tout ankò. Dimanch 17, nan FIU, Madan Gougous. Tout moun vin patisipe, vin selebre notre bicolore la veille ansanm avèk nou nan FIU. Enjoy! Pa gen lavi san plezi tounen ann ale Se sa! Dimanch 17 me, se final la! Ayisyen toupatou, se la pou n la! Madan Gougous Digicel Market Toll Primerica Blue Link ap prezante n 26èm edisyon Madan Gougous Haiti Cup. Depi 4 è nou dekole wi, bon boul ap woule, final match gason pa kanpe, DJ ap mate, fanatik ap chofe, rara lakay ap balanse, n ap manje bon ti manje kreyòl. Humm! Akote a, men bon plezi konpa sou konpa, tout moun an ble wouj, cha a lage, Classy this baby! Dans planèt la. Gabel, Rara Lakay, Vibe, Kenny Haiti. Pi dous e Bedjine Kadila. DJ Edje, DJ Paz, DJ Dervy, DJ Kochi Mix elatriye. Tou sa FIU, North Miami Stadium, 2555 North East 151 Street, North Miami. Info 305 244 85 08. Patwone pa tout biznis sa yo ap gade la. Madan Gougous FIU. Chanpyona Madan Gougous, chanpyona peyi a. Ayisyen pa vle rate l, dyaspora pa negosye. Etan anbasadè kiltirèl de la kominote, m toujou bay kilti ayisyèn nan tout enpòtans ke l merite. Mwen menm Sony Bèl Anfòm ak Obri Blag, nou fè devwa nou. Nou toujou akonpaye tout moun. O nivo de la gastronomi, se yon gwo zafè sa ye nan lakou Miami, Florida. Kèlkeswa moun depi l de pasaj, fò l mande achte yon manje ayisyen, ayisyen kou etranje. Ebyen nou genyen chèf kreyòl k ap fete 33 zan de la gastronomi l nan lakou Miami, Florida, Chèf Kreyòl, se youn enstitisyon ayisyen ki gen 7 restoran. Pami yo, li gen 3 drive-thru ladan li, ke w kapab pase ak tout machin ou, w achte manje w ale. Ou gen dwa order, ou ka fè nenpòt bagay. Men ti mesye sa yo, se mwen menm ak Aubry yo te rele avan. Yo te di m, mesye, men ide m genyen, men sa nou vle fè nan kominote a, dans les années 91. An 92, nou parèt avèk restoran an, nan 82, nan zòn 87 la, 85 yo, enben nou te fè li, 78, 78, nan kònè 78 lan, tou pre Louben 10 40 lan. Alepòk, se nou ki te sèl kòk chante nan baskou a. Enben, chèf kreyòl Sifou nan Tekawout, se yo menm ki te chèf nan bouk la. Te m tou pwofite di nou sa m te di nan premyè spòt sa a. Mwen te di tout chèf se chèf, men tout chèf pa menm. Chèf kreyòl Sifou nan Tekawout, li se chèf tout restoran yo nan bouk la. Bagay sa te fè yon tole, li te fè yon bri, li te fè yon pakèt amalgam ke Bèna Fò m di se yon sèl restoran ki chèf tout lòt restoran yo. Nou konnen nan milye pa nou an kòman l toujou ye. Ebyen mesye sa yo genyen 33 zan nan biznis, y ap fè yon gwo festival ansanm avèk nou lendi k ap 18 me a nan 54 la. 200 Nòdwès 54èm Street. Vin fete avèk yo. N ap gen T-Vice, n ap gen J Perry, n ap gen much much more k ap ansanm avèk yo. M ap tann nou tout! BPX TV Rezo ap nan tout evènman sa yo live. Vin sipòte nou. Ou ta renmen konn kòman aktivite yo ap ye? Tande sa. Enjoy! Chèf se chèf, men tout chèf pa menm. Chèf kreyòl prezan, Unity Fest! Pour la première fois, à l'occasion de la fête du drapeau, lundi 18 mai 2026, de 4 heures de l'après-midi jusqu'à 11 heures du soir, at Chef Créole Entertainment Complex, 200 Nord-Ouest 54e Street, Miami, Florida. Performance live, T-Vice, elikoptè a pral vole. Djakoulou, Ben de Bahamas, DJ Griot, DJ One Way vin selebre 33 zan degzistans Chèf Kreyòl Seafood nan lakou Miami, Florida. Admisyon 20 dola, 20 malere dola alavans. Nou tout envite mache ak drapo nou nan men nou pou nou byen fete. Pou plis enfòmasyon, rele 305 899 27 29. Vin enjoy! M ap la e ou menm? Mèsi tout le monde, mèsi tout le monde. M envite nou nan 4 gwo festivite k ap fèt nan kominote a. Premyèman, m di nou, nan Sound of Eden Haiti, Little Haiti Cultural Center. Men ni, n ap genyen Tabou Combo, Skacha Number One, avèk Vakam k ap ladan l. E n ap genyen ankò Madan Gougous, ke le 17, e k ap nan, li te nan FIU, ap gen yon pakèt atis k ap ansanm avèk nou ladan li. Tout gwo djaz yo ap ansanm avèk nou. Bedjine Nkadiel ak piti fi m, pitit gason mwen, y ap la tou. Nou pral klotire fèt la. Nou pral fete, nou pral sèvi avèk yo tou. Nou pral ba yo sipò nou. E pa bliye Konpa Festival li menm, nan samdi, se yon festival à ne pas rater sous aucun prétexte, mes chers amis. Konpa Festival, m ap tann nou tout ladan l. Non pa m se Jean Sony Zulerion, votre ambassadeur de la culture haïtienne. Au nom de toute l'équipe BPX TV Réseau, m mande sipò nou. Kèlkelanswa moun ki ta renmen patwone epòk semèn sa a ansanm avèk nou, rele nou nan nimewo telefòn sa a, 786 642 35 35. 786 642 35 35. M ap pwofite di nou, Happy Haitian Flag Day nan lakou Lèzetazini Damerik di Nò. Enjoy epi a la pwochèn. Miami Haitian Flag Day celebration in Little Haiti will be historic. This May 18th, Chef Creole presents the Unity Fest, a Haitian Flag Day celebration from 4 to 11 p.m. at the Creole Entertainment Complex. Performing live, T-Vice, also performing Jay Perry. Chassy. Ipokrit yo la. And Gabby B. Cuando vea que tú estás. Also, Miami Edison Senior High and Northwestern Senior High Marching Band and a live Junkanoo band from Bahamas with sound provided by DJ One Way, hosted by DJ Creole. It's an evening filled with. with great entertainment and great food. Monday, May 18th, from 4 to 11 p.m. at the Creole Entertainment Complex, 200 Northwest 54th Street. Tickets are available now at Eventbrite.com. For info, call 305-899-2729. This May 18th. BPX TV Réseau, disponible partout et sur vos réseaux préférés. BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde.